fè baby shower a pou ou. Y ap fè baby shower a pou ou. M kriye amèrement pou m retounen lakay mwen. Pou yon desepsyon w fè m. On sipriz y ap fè pou ou, ou pa konn se pou ou m pral ba w sèvis. Kiyès k ap sipòte nan baby shower a mwen menm? Epi jounen jodi an, m rive m al kot Maria, m ap pale a pèp la menm. Paske m pa vle moun ap di e maji k fè m ale, m vle pou nou santi m kounye a. Sa m pa dwe repete, m p ap repete l. M al kot Maria, m al fè cheve. M pot on cheve pou m met nan tèt mwen. Maria di, a, cheve sa pa bon. Ban m pran cheve nan cheve pitit fi w pou m met nan tèt ou. M di, a, semèn pase, tou dènyèman, l te ban m yonn, wi, nan sa k te vann 100 dola a, ki se tèl bagay krèy lan. M p ap manyen cheve l ankò, so m ka pran l pou m achte l. Tande byen sa m ap di nou. Nan baby shower m prale pou li, m ap depanse kòb pou baby shower sipriz li pou li. Mwen menm ki pran Guy Wewe radyo pou vin pèfòme pou li avèk lajan nan pòch mwen. Dam nan pran cheve a l mete nan tèt mwen. Blondedy tèks dam nan pandan l wè m nan live a cheve a nan tèt mwen. Li di fè Deniz, manbo Similòm bay 600 dola pou cheve k nan tèt li a. Paske cheve a se pou vann li ye l pa pou mwen. M di dam nan gade nan kisa w mete m. M pot on cheve pou ou pou mete nan tèt mwen. Ou pa mete cheve a nan tèt mwen. M panse se manman krèy ki vann san konbyen dola a. Ou ban mwen, men madanm nan di cheve a koute 600 dola. Epi l tèks mwen nan telefòn. Mwen gen tèks la jis kounya, m ka montre nou l. Li tèks mwen pou m peye cheve a, pandan se tan m pral ba l sèvis. Pandan se tan m sot anwo a pou li, pou yo fè l on sipriz, m rele Madalann. Lè m rele Madalann, Madalann di anmwe! Manbo Similòm di Madan Lann m ap tounen lakay m ap toufe, m ap toufe, m ap toufe. Madan Lann di anmwe! Ban m al rele l, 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 ban m al rele l. Manbo Similòm, pa retounen pou pa ale nan bagay la ankò, pa retounen, woy, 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 woy. Epi lè l rive, li wè s on sipriz yo t ap fè pou li, m t ap prepare m. Tande wi. Menm lè se pa t on sipriz. Lè l rive, l wè se nan baby shower pa l mwen t ap vini. Manzè tèlman wont, li sot deyò, Oh manman, I love you. Oh manman, oh my God, oh my God. Menm lè se pa t nan afè w m t ap vini pou sèvis m rann ou. M kanpe nan live m ba w 10 000 dola pou on cheve 400 dola. Epi pou sèvis m ap ba ou, m ap moute avè w tout peyi avè w. M ap kite mari m, m ap peye tikè, m ap sesi pou ou, pou yon cheve, cheve a mèt te vann 2000 dola. Ou ta pran l met nan tèt ou lakay mwen, m t ap di mèsi pitit fi m, mete cheve w nan tèt ou. Se moun sa m ye mwen menm. Madan Alan ki fè m ale nan bagay la, tèlman m kriye. Alò yon pèsonaj granmoun mwen, yo panse m ap pran tout bagay sou tout tan. Pou yon moun, malgre sa m rete la. Yo pale avè m, yo di m kite sa, kite sa la. M pa janm repete sa a pèsonn. Mwen rete la toujou. Kiyès ki pral peye Guy Wewe mwen menm? Alò cheve a l pa t merite pou l te nan tèt mwen m t al ba l sèvis ankò. Alò pou yon moun ap di m se maji w ki rive, non cheri. Boutèy mwen ki plen k fè m ale. Depi lè baby shower m ta pwale. M pa la moun. Moun ki te okouran kalme m, epi m pa janm esplike mari m, paske si mari m konnen l ap fè m pa ale menm. M kenbe yo sekrè pou Pitè. Gen bagay m pran m kenbe yo sekrè pou Pitè, paske m pa vle lè l rele mwen, m wè l gwo vant, li poko akouche, m di l gen anpil pèsekisyon, m pa pral lage l pandan l gwo vant lan. M di m pa pral lage l pandan l gwo vant lan, paske se mwen k kanpe avè l pandan l gwo vant lan. Ok? Mwen kanpe la toujou. M di si m lage l pandan m gwo vant lan, l p ap bon pou li. M rete poutèt ti bebe a k nan vant li an. Èske mari l te okouran de sa? Non, m pa janm di mari l sa. Se mwen menm, Madan Aland, ki konnen avèk mari a. Mwen still gen tèks la kote l mande m touche pou cheve a. Madan Aland di pa okipe li, cheve a pa pou pèsòn, e pou li l ye. Se pwoblèm sa m gen a manzè a. Ban m al rele l pou l pa fè sa ankò. Avrèdi, l te kalme m. M pa yon moun ki konn bay manti sou moun. Mwen toujou di nou sa. Paske m se yon moun ki sou jijman nan moman avèk Letènèl, avèk lèsen. Gen lòt bagay mwen vle kenbe pèsonèl, toujou. Jodi a kè m te pèmèt mwen pale de sa. Kè m te pèmèt mwen pale de li. Yon moun k ap sipòte w, ki kanpe avè w, li tout Okap, li tout Pòtoprens, l ap mouye lapli, l ap sesi, l ap sela pou yon ti branch cheve l pran lakay ou. Ou reyaji konsa. Ki regrèt m ka regrèt yon moun tankou Blondedy pou m pa bò kote l mèzamou? Pale avè m. Chak kon m ta vle regrèt, m ap mete tout sa yo devan m epi pou kè m vin pi serye. Pou m ta gen yon moun ki kanpe avè m konsa, pou m ta kite l ap achte cheve nan men m, si se mwen ki te nan pozisyon l, pou m t ap kite l fè sesi. Nou ka wè 20, 17 janvye 2022, se manzè m ta m te di chita sou machin nan anvan wi, m potko chita sou li non. Tèlman m pa yon moun ki selfish. Li di non, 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 chita sou machin ou anvan. M di oh, m panse se ou ki te ka chita, tèlman m te renmen fi a. Lè m di w m pa vle wè fi a nan moman an, E pa rayi de ba li non. M rayi mès fi a nan moman an. Se yon moun si m kwaze l nan lari. Menm bonjou m pap janm di l non. Fi a mechan menn. Nan baby shower l la wi cheri, m te pran desepsyon sa, m di nou sa pou pèp la tande l jodi. Maria fremi, Maria pè, Maria di wi li pa konn sa pou l fè, li met tèt li nan pwoblèm la, m di it's ok. Kounye a m mande pou m vin peye cheve a. Kounye a madan Alan di konsa, manbo Similòm, sonje sa m di w, m di w non. Pa okipe l. Kounye a la pandan l ap griyen dan l ap di wi, wi cheri, wi toutou. E vre. Bon yon moun ki kanpe avè l nan tout sa ou wè gade sa l fè m e nou menm. E nou menm pou yon ti moso cheve ki yon vanite. Manzè son moun la si lap mouri ankò yon lòt bagay li fè ankò. Si manzè ap mouri lal malad la yo ta dil pote yon pijon nan G-Wagon nan li pap potel tou non. Menm sil konnen e pijon k pral sove lavil wi. Sèl konsa m ka ba nou dosye sa. M di waw. Lavi yon moun pi enpòtan ke machin? Mezanmi, m di oh! Gen de moun lè l pral delivre nan yon bagay, se li k bloke tèt li ankò wi. Pou yon moun ta malad ou ta prèske pou mouri pou di ke machin sa menm poul m pap pote ladan l, menm sesi m pap pote ladan l, menm sela m pap pote ladan l, kisa k ton machin cheri? Ebyen machin G-Wagon mwen e ladan l m achte poul pou m vin fè travay pou kliyan m yo. Ladan l. Gen de moun yon bagay ki pou delivre yo ka peye 200 mil dola, 50 mil dola pou yo delivre bagay la men yon senp ti bagay ki koute 10 kòb ka bloke yo. Monchè, monchè. Men madanm ou mechan. E pa mwen ta fè sa. W ap peye l wi. Lè a poko rive. W ap peye l cheri. Menm se la dènye jenerasyon. Menm si tout fanatik yo panse se mwen k antò, se mwen k antò y ap chaje m paske m pa vle pale. You will pay. Lanati ap fè jijman sa clean pou mwen. E si m te manke fè yon bagay ki mal. Yon jou nan vi m. Jan ke m gen 2 mwa nan kay la ou vin kraze m nan, Bondye ap ba w pouvwa pou kraze m. Bondye ap fè w mete m deyò, Bondye ap fè m pa ka peye kay la off. Bondye p ap fè m gen kote pou m dòmi menm madanm. Si se yon misyon m te vin ranpli avè w si m pa t renmen w a tout kè m. Men pitit madanm, lè Bondye ap kale w madanm mwen la m ap jwenn de nouvèl ou la. Ou se yon moun ki mechan de nature. E m ap di w sa cheri, tout volim moun ou wè w panse w gen dèyè w yo, e paske Bondye vle cheri. Gon jou w ap rete konsa pa gon moun k ap wè w Blondedy. Si w pa korije lavi w, pou w fè avèk tèt ou, pou w fè avèk moun ki kanpe pou ou, ki swe pou ou, ki chanje chemiz pou ou, you will pay it one day. Remember I told you that. E m ap vivan la pou m wè kote Bondye ap fè w peye l la. Lè w te dòmi, lè madanm lakay ou a k ap okipe pitit ou an ki se yon bon madanm nan te dòmi yon moun li te reve li wè ou chaje a 3 pitit ou vin devan pòt mwen ou di li ou di nan dòmi an si 6000 an m vle la mete w deyò e kama k pral tonbe sou ou demen an se yon rèv pou demen li ye li pa pou jodi a non. Se yon mesaj yo pote bay moun lakay ou pou yo di w fè m twòp abi wi ke w pral peye pou sa wi. Ou pa t konprann rèv lan. Rèv.